Sa pral fè m pèdi anpil fanatik. Anpil, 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 anpil fanatik. Avèk gade w, avèk gade w. M granmoun. Dayè kat elektoral mwen, mwen li, wè. Lè w gad foto a lan kat la, tout ti bab sa yo tout prezan. Kat elektoral mwen pèsonèl pou mwen. Pèsonèlman pou mwen. A vin di sa. Mwen, nan kesyon sondaj, m kòmanse, kè m kòmanse sote. Kòmsi mwen menm rezilta zonbi yo, elit sou teren. Si bagay sa vin tounen ankò, politisyen ayisyen mèt mawon wi. Nou gate yon eleksyon, nou di eleksyon pa bon, zonbi vote, epi lè m ap gade ni sou nèt la, ni nan lari a, m wè se menmman, parèyman. Yo te konte sou eleman ki kenbe men dam nan, men mwen m wè olye li bagay, m wè se krèm li mennen l al bwè Petyonvil. Se vre wi, sa mwen m se etone. Epi yo te konte tou sou lòt la, sa ki gen non nèg ki konn fann nan men a menm jan a lòt la. Genlè depi lè cheval li a pran katouch la, l dekontwole. Manmi, rezilta sa ta tonbe menm jan. Mwen, mwen.